Traka yon kretyen pandan vwayaj li. Chapit 9. Apolion kouri. Lè Apolion wè se tout bon kretyen sòti pou l touye l, li louvri zèl li yo epi l vole ale fè wout li. Kretyen menm chèche l san l pa ka wè l. Pandan tout bagay la, figi Kretyen te mare tankou yon moun ki an kòlè. Se lè l rann li kont Apolion kouri, se lè sa a li leve tèt li gade anwo epi l di konsa, Mwen vle di moun lan ki delivre m nan bouch lyon an mèsi pou tout sa l fè pou mwen. Menm lè a, li wè yon men ki lonje yon pakèt fèy pyebwa lavi a ba li. Kretyen pran yo, epi l pase yo kote l te blese nan batay la. Menm lè a, tout blese yo geri. Li chita epi l manje ti pwovizyon yo te ba li nan chato a. Lè l fin reprann fòs li, li leve, li pran nepe l nan men l, epi l derape, paske l pa t konnen si pa t gen lòt mechan kache nan raje a. Men Bondye fè l pa t janm fè lòt move rankont pou jouk li fin janbe vale a. Pandan m nan rèv la, mwen wè Kretyen rive devan yon twou tou nwa. Te gen de moun ki t ap kouri soti nan twou a. Yo di l konsa, Pa antre nan twou sa a. Li fèt tou nwa anndan. Gen yon pakèt bri tankou si se moun y ap bat k ap rele. Men Kretyen menm reponn yo, Sa pa di m anyen, tout koze sa yo. Se la menm pou m pase si m vle rive kote m prale a. Lè sa a, mwen wè Kretyen antre nan twou a. Li vin parèt sou wout etwat ki te gen falèz tou de kote yo. Nan falèz yo menm te gen yon pakèt dlo santi. Nan mitan chemen an menm te gen yon lòt twou ki ale dirèk nan lanfè. Se sou bò twou sa a yo te tande vwa moun yo ki t ap soufri nan dife lanfè a.